Lapè Bondye avèk nou. Nan lè sa a nou santi nou kontan pou nou salye w nan non La Nouvelle Mission en Christ. Ou menm k ap tande nou, ou santi ke priyè yo, ou beni priyè yo ba w fòs, yo ba w kouraj pou rete nan Bondye vivan an. Donk pa ezite abòne avèk nou, pataje sa w tande a avèk yon frè ou, avèk yon zanmi w, sa ap ede l nan yon fason pou l repran ray sou wout levanjil la nan lapriyè. Ou menm osi, se yon fason ou fè yon pwopagasyon oubyen ou preche levanjil la, ou preche li pou l ankouraje donk lapawòl la nan fason pa ou. M panse tout tan w ap pataje, w ap fè moun abòne avèk nou, se konsa ou menm tou w ap santi w fè travay bò kote pa ou malgre w pa gen tan, men w ka fè sa pou lapawòl la ka ale pi lwen, pou lapawòl la ka touche kè anpil moun, donk nan fason ou menm ou ede l. Donk la nouvelle mission en Christ ap di w pa ezite, pa dekouraje abòne, pa ezite pataje sa ou tande a avèk yon zanmi pou evite egosantrik lakay ou. Pataje sa w genyen an se yon devwa, se yon obligasyon. Donk labib di se pou nou pataje avèk frè n ak sè nou yo. Nan moman sa a, ou menm k ap tande priyè minwi, ou menm ki santi priyè a fè efè nan lavi espirityèl ou, gen kote, donk nou pa ka ale fizik, men pa lespri, pa lapriyè, nou kapab ale. Se sa fè ke n ap di w, ou menm lè w pataje sa yon zanmi w, avèk yon frè w, se pa sèlman priyè w ba li, ou ba li yon, ou ba li se tankou yon sewòm espirityèl, ou fè l tande e gras, ou fè l gen espwa ankò nan Bondye vivan. Donk pa ezite pataje La Nouvelle Mission en Christ si w fèk antre sou chanèl sa, si w fèk dekouvri chanèl sa, fè yon lòt zanmi w fèk dekouvri l tou. M panse nanm ou li va plis beni toujou paske ou ka pataje sa w genyen an avèk yon lòt zanmi w. Donk se La Nouvelle Mission en Christ ki t ap ankouraje w nan videyo sa a pou fè w konnen ke lè w pataje ou jwenn plis toujou. Donk se pataje pou ka jwenn plis lapriyè toujou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou.